voilà, et abonnez, abonnez et partagez cette vidéo, d'accord? C'est très important, donk pou ou menm ki ap swiv. Jodi a m pote yon bagay pou nou ki trè enteresan. E kisa l ye? Se kòman ou kapab, ebyen, e voye, pa egzanp, si w genyen telefòn ou, pa egzanp, m gen telefòn sa la, si w genyen telefòn ou, mak telefòn sa se Huawei, ok, ban m ba nou wè dèyè a la, men kòman l ye, men ki modèl, ok, ou ta gen telefòn sa la, oubyen modèl telefòn ou, epi ou genyen yon TV konsa, m ap ba nou wè tout enfòmasyon sa, ok, ou gen yon TV konsa, e ke ou bezwen voye, pandan w ap gade yon videyo sou YouTube, pandan w ap gade yon videyo sou YouTube, ou bezwen voye imaj la sou telefòn e sou TV a, san w pa bezwen kab, san w pa bezwen anyen. Sètadi, ou genyen telefòn ou nan men w, w ap gade yon videyo sou YouTube e ou ta bezwen gade l plis gran pou plis moun tande l, plis moun wè l ansanm avèk ou, ebyen ou pa bezwen al telechaje l pou al mete l sou jump pou mete nan televizyon an. Ou ka nèk apati de telefòn nan voye videyo a, ebyen l ap play kòrèkteman sou televizyon an. Men, kòm se yon eksperyans ke m apèn dekouvri, m fè nou wè modèl telefòn mwen an, ok, epi m fè nou wè ke ki mak li ye, se Huawei, e donk m fè nou wè mak TV a, ok, modèl TV a, jan TV a fèt, tout bagay nèt nan TV a, ok. Sa a se televizyon. Epi, men sa la, bon, si w vle ou menm ou ka kanpe l la pou w gade. Donk, si w gen yon fòm televizyon konsa lakay ou, e televizyon sa se yon televizyon Samsung, donk ou kapab de telefòn ou, ok, de telefòn ou, ou kapab voye imaj la, ebyen sou li, san ke ou pa bezwen pyès kab. La m gen yon kab sou televizyon an la, donk m ap retire kab sa. Donk pou pa di ke se avèk alèd de kab la mwen fè l. Donk m retire kab la, m dekonekte l li nan televizyon an. Ok, la nou gen yon sèl kab ki ale nan televizyon ki se kab kouran sèlman. Ok, sa e kab kouran sèlman ki ale nan televizyon. Men ni, e kab kouran. Ok, apre sa m pa gen pyès kab ankò ki konekte. Donk tout moun wè, se trè senp. Kounye a la, mwen genyen televizyon sa la, men ni, Samsung, mwen gen televizyon sa la ki alime. Mentnan mwen ta bezwen, ebyen, genyen telefòn sa la, m ap gade yon videyo sou li, sou YouTube, m pral sou YouTube avèk nou. Ok, bon, m pa ka ba nou wè kòd telefòn mwen an. Ok. Bon. De ki lakèl m ta ba nou wè l? Ok, m antre. M antre, ok, m al sou YouTube. M klike sou YouTube. Pach, sa m sou YouTube la. Mentenan, m ta bezwen gade yon videyo. Ok, pandan m ap gade videyo a la, men videyo a, pandan videyo a ap play, pa egzanp, videyo sa se yon videyo kou anglè ke m fè. Dezole, se yon videyo kou anglè ke m fè. Men ni, e kou yo rele konsa, anglè plop plop, ou ka swiv mwen sou Facebook tou. Sa se paj Facebook mwen, paj YouTube mwen, chanèl YouTube mwen, ou ka al abone. Pandan m ap gade videyo sa la, kòman m ka voye videyo sa pou m ap gade l an plen ekran e avèk bèl son m ladan l pou lòt moun ede m gade nenpòt lòt videyo. Ebyen, premye bagay ke w ka fè, w ka glise. Ou glise sa konsa, vach desann. Ok, sa e kouzin mwen ki ekri m la, Francia Diverna. Donk m ba w on love cheri. Ok, ok, konsa. Kounye a wè lè l konsa la, donk m oblije moutre nou mak telefòn pa m nan, paske m pa konnen èske tout telefòn ki ka fè l, paske m fèk dekouvri l. Ebyen, kisa k fè, m klike sou ti fòm de kreyon sa nou wè anlè a la. Klike sou li, pach, ok, klike, m klike sou li, epi kounye a lè m ale la isi nan mirror, nou wè l, mirror share, signifi pataje miwa, mirror share. M klike sou li, videyo a k ap play la, m klike sou li, kounye a l ap chèche. L ap chèche televizyon an. Men pa bliye, televizyon an, li menm, li nan yon kote ki genyen sinyal entènèt, sinyal wifi. Ok, bon, m fè yon ti depoze m chita. Donk, li genyen sinyal entènèt, yon sinyal ki gen sinyal wifi. Fòk nou konn sa tou. Fòk mwen di nou sa. Ok, donk, la, l ap fè ti edèk. Fòk li mache toujou. Kounye a la, m pral pran remote control mwen. M pral pran remote control mwen kounye a. Sa se remote control Televizyon, m peze sa anlè a la. Bach. Ok, m peze l, bach. Li mache. Epi kounye a la, m pral avè l nan TV kwa. Èske se TV? Paske se tatònman k ap fèt. M al avè l nan TV, m peze. Ok, kounye a la, m ap retounen sou sa ankò. Ok, miwa chè. M oblije klike pou l mache toujou. Èske l jwenn televizyon an? N ap gade. Pa bliye pataje sa, pataje sa avèk tout zanmi ou menm ki genyen donk modèl televizyon lakay ou. Si w gen wifi, ok, ou gen wifi, gen entènèt. Menm alèd de telefòn ou an tou ka bay televizyon an wifi. Ok, epi sa w tande a la, e ba w tout bagay mache. Tout bagay mache. Ok, tout bagay mache. Èske la l ap recherche d'appareil en cours. Ok, n ap kite l chèche aparèy la. Ok, n ap kite l chèche l. Paske li di recherche d'appareil en cours. Ok. I am sorry, what's your last name again? Ok, voilà. I am sorry, what's your last name again? N ap kite l mache. I am sorry, what's your last name again? N ap kite l mache. Fin pataje live la nan tout yo yo sou Facebook epi retounen anba la. N ap kite l mache, n ap kite l mache. N ap kite l mache. I am sorry, what's your last name again? Bon, li retounen. Fò m retounen kote m te ye ankò. M ale sou miwa chè. Dezole. Ok. Donk, se yon eksperyans ke mwen apèn dekouvri. Se yon eksperyans ke mwen apèn dekouvri e trè senp konsa pandan m ap fè l. Donk, nou menm, si toutfwa nou gen fòm sa, m oblije pataje l ansanm avèk nou paske mwen pa t vle, ebyen, vin, ok, mwen pa t vle pa pataje sa ansanm avèk nou. Paske konesans pa fèt pou ou menm sèl, lè w jwenn yon bagay ou sipoze pataje l. Donk, l ap chèche, l ap chèche ekran. L ap chèche ekran. E kite l chèche l, kite l chèche l, kite l chèche l, kite l chèche l. Ok, kite l chèche li. Kite l chèche li. Ok, kounye a la l twouve l. Wè li? Li twouve l. Men ni wè l twouve l. Li twouve l. Ok? Nan chèche chèche, li twouve l. Epi m klike, m klike sou li. Wè li, m klike sou li, kounye a l ap ban m, ok, l ap di m l ap konekte ansanm avèk televizyon an. Li di m l ap konekte. E lòske l parèt nan televizyon an, m ap montre nou. Ok, koneksyon an kou. Ou pral wè menm videyo k ap play la a, ebyen li menm li pral jwe. Ok, la, li ban m yon bagay nan ekran kounye a. Ok, li ban m yon bagay nan ekran, l ap chaje. Nan ekran televizyon an, l ap chaje a. Ok, vwala. Bon, telefòn mwen gentan sou ekran televizyon an. Rapid. Kounye a la wè li, menm sa m gen la a, m ap defile. Si m ap defile, l ap defile tou. Ok? Si m ap defile, l ap defile tou. Ok. Koneksyon an kou. Ok. Nou wè, modèl telefòn mwen gentan pase rapid. Men, telefòn mwen gentan monte sou ekran. Men telefòn mwen nan men m, men menm imaj telefòn nan sou ekran televizyon Samsung nan. Wè m ap glise desann, m ap glise, glise monte, wè li? Èske n la? Mwen menm, m ap pase men m, men, m ap pase men m, m ap pase men m, epi ekran m monte. Wè? Pataje, pataje. Sa ka rive ke w te konnen l deja, men gen moun ki pa t konnen l. Gen moun, mwen, tann dat m ap fouye entènèt, m pa janm ka jwenn li. Donk, si ou menm ou jwenn li, pataje l ansanm avèk yon lòt moun pou l kapab genyen, donk, konesans sa tou. Wè, m kounye a la, videyo m ap play. Videyo m ap play la. Donk, ban mwen tounen l paske entènèt lan ti jan fèb. M tounen l pou l ka jwe. Pou l ka jwe paske m te gentan, videyo sa te gentan chaje deja. Telechaje deja. Ok. Pa bliye ou menm al abòne ansanm avèk paj mwen ki se Dieulyfait Didi Duverna. Ok. Ni YouTube, ni Facebook. Ok. Wè. Menm sa k ap fèt sou telefòn nan, se menm li menm. Sètadi m pataje miwa telefòn mwen, m pataje ekran telefòn mwen avèk, ok, m ap gade l sou telefòn mwen e m ap gade l tou an menm tan sou televizyon. Sètadi ou ka gen yon bèl fim w ap gade sou YouTube, sou lòt telefòn ou, epi ou bezwen moun lakay la gade l tou, ou gen tip televizyon sa yo, epi ou bay, si gen wifi nan kay la, l ap tou deja monte, tou deja konekte avèk li. Si pa gen wifi tou, alèd de telefòn ou aktive wifi pou tout moun ka konekte. Lè sa, tout moun p ap konn kòd la. Men televizyon an li menm, depi l mande w kòd la, w ap antre kòd la. Epi sa w tande a la. Men sa m ap fè la, mwen nan yon sistèm de wifi ki fè m pa montre nou l lòske mwen avèk telefòn mwen. Ok? La m nan yon sistèm de wifi, epi l monte. La m laji ekran m. Wè, m laji ekran m, blap. Men. Wè, m laji ekran m, epi ekran m sou televizyon tou laji. Ok, sa se yon kou anglè ke m prezante an lin. Ok, sa se yon kou anglè ke mwen menm mwen prezante an lin. Donk, TV a, pa bliye TV a sou silans ki fè nou pa tande l. M ap retire l sou mute. Ok, m ap retire l sou mute, epi n ap tande l. L ap jwe nòmal. O, l pa soti non? Sou mute. Ok, l soti. Kounye a m ap ba yon ti volim pou n ka tande. Wè konnen ou pa bezwen bay volim sou telefòn ou, ou bay volim sou TV a. Ok, donk m pral montre nou pou lòt videyo, swa pou n pa di se yon videyo ke mwen menm mwen genyen deja. Ok, donk mwen pral soti sou videyo pa m nan. Ok, m ap soti sou videyo pa m nan la. Mwen soti sou videyo pa m nan, m pral play nenpòt lòt videyo sou YouTube. Pa egzanp, nou gen ti linèt, padon. E èske Facebook pral penalize m pou sa? E pa Facebook non, YouTube. Ban m eseye play ti linèt mwen pou nou. Ok? Vwala. Men ni papa. Nou konnen m konnen. Sa e Dieulyfait Didi Duviana. Pataje l, al like paj mwen, al like e chanèl YouTube mwen. Wè li? Men kounya la. Mwen sou telefòn mwen e televizyon an, y ap jwe an menm tan. Ok, li kole paske sa k fè l kole. Se yon ti jan kole paske entènèt nou fèb. Ok, donk nou wè, m p ap kite l anplis paske pou Facebook pa penalize m pou sa. Men m ka tounen, m ka tounen ansanm avèk yon videyo, avèk videyo pa m. Sa se mwen menm nan videyo de konsèy ke mwen menm mwen t ap fè. Ou ka al gade videyo sa tou sou chanèl YouTube mwen. Ok, sou chanèl YouTube mwen. Nou wè chanèl YouTube la deja. Nou wè non an. Ok. Se Dieulyfait Didi Duverna. M gen 64 abone. Donk abone, abone pou plis videyo. Men, yon bagay m ap di nou. Depi w wè televizyon an tou deja konekte a lentènèt, w ap li yon videyo. Videyo a ba w sin sa. Sin sa w wè a la, se a di televizyon an pran wifi, enben klike sou li, sa w tande a la, imaj la prale dirèkteman sou televizyon an. Donk ou wè jan imaj telefòn mwen an parèt? Vwala. Se a di imaj la prale dirèkteman sou televizyon an. Donk fè sa, depi w wè sin nan parèt. La m gen ti videyo pa m nan la, epi m lage l. Baw! Tout televizyon, wè, menm mesaj WhatsApp mwen tou monte, wè. Menm WhatsApp mwen, a di ekran telefòn mwen ap pataje. Epi sa k bèl la, sa k bèl la, e sa k bèl la pou konnen se ke e menm si videyo ap play sou YouTube, li p ap deranje w si w ap pral ekri sou WhatsApp. Ekriti sou WhatsApp pa pral parèt sou ekran. Yeah. Men a chak fwa mesaj yo monte, mesaj yo pral pase. Ok? Sa se mwen menm. Nou wè, pa gen pyès fil. Men telefòn mwen, pa gen pyès fil ki konekte. Men telefòn mwen, menm videyo a k ap jwe. Wè la, l ap telechaje l. Wè gade la tou, menm sin nan tou. An menm tan. Wè, menm sin yo an menm tan. Ok, wè pa gen pyès fil ki konekte. Sof wè la, m genyen yon sèl kab kale. Men se kab pon. Kab sa m retire l deja. Kab sa m retire l deja, men tèt li. Ok, men tèt li. M retire l deja. E pa nan òdinatè a li. Pou pa di se doub play m ap fè. Wè, yon sèl fil ki pase. M moute l pi wo, se yon sèl fil ki pase k al nan dèyè televizyon ki se fil kouran sèlman. Men nou fè kou an sèlman. Sa di si w gen Mac TV sa a, donk li fasil pou voye imaj la, pou pataje ekran telefòn ou an avèk ekran, avèk ekran e telefòn ou. Ok? Sa se mwen menm k ap pale nan yon videyo, men li menm videyo. Men telefòn ou silans. Kounye a la, m pral eseye moutre nou sa m te di nou an. Kote ke kounye a la mwen menm, menm si videyo a ap play, m soti sou videyo a. Wè li? Wè li? Ekran an. Paske li pa t ap jwe, wè. Kounye a ekran telefòn ou. Ok. Ekran telefòn ou. Wè ou limen WhatsApp ou, tout bagay right. Men si videyo a t ap jwe, si videyo a t ap jwe, kòm li kanpe, men si videyo a t ap jwe, li pa t ap pèmèt. Ok, li pa t ap kanpe. Paske talè a m sot fè l. Ok. Deja je vous dis merci, se 15 minit, m pa ka fè l plis. Ok, se 15 minit. Mwen pa kapab fè l plis ke sa. M pa ka fè l plis ke sa. Mwen di nou sa tou, depi w wè sin sa parèt. Ok. Depi w wè sin sa parèt, depi w wè ti sin sa parèt, ou ka klike sou li, ti sin sa. Depi w wè l parèt, klike sou li, epi sa w tande a la, w ap pataje nimewo a telefòn nan. Donk pataje, pataje, pataje pou plis konesans. Et je vous dis déjà au revoir, bye bye. Donk mèsi paske nou t ap swiv. Mèsi paske nou t ap swiv. Mèsi, mèsi paske nou t ap swiv. Ok, et je vous dis au revoir. Sa se pa kòman ou ka pataje ekran telefòn ou avèk, ebyen, televizyon ki lakay ou.